Yon gwo plezi lanmè, baz. E ou pa ta fè l? Ou pa ta prale, baz. M manke mouri, baz. Kwè m kwaze yon reken nan dlo a, baz. Bagay serye. M rale telefòn mwen, m fout yon kout telefòn nan, baz. Lè m jwenn telefòn nan anba dlo a, e kwè m jwenn li sou mòd reken. Oh shit! Oh shit! Ou tande a? Èske vle? E nou de k te nan lanmè a, baz. Pandan m ap sot nan lanmè sa, baz. Bon, men gèt m pa t filme bagay sa. Gon nèg papa, ki gen foli, met telefòn li sou mòd bekàn, chita lakay, sou lari nan bekàn, bagay sa yo. M ap pale. Se bon jan Louli bekàn yo. Mezanmi, tèt chaje, frè. Sou telefòn. E kwè gon machin ki pran misye, baz. Li touye misye. Men si misye pa t mouri, li t ap viv wi. Li t ap viv. Nan de menm telefòn sa n ap pale a, mesye. Men kwè on fanm k ap plede nwi m. Oh, m ap plede rele l. Li mete m sou lis nwa. Ou nè boule m, mesye. M retire sim nan, m rele l sou bwat la. Oh shit! Ou klere, misye amelyore. Fò w ap fè sisè. Misye ap fè sisè kanmenm. M retire sim nan, m rele l sou bwat la. Amelyore. Manman, misye eklere. Ou wè misye fache konsa, fanm nan gen pwoblèm. A fanm nan gen pwoblèm, men. Se konsa m ba Fanm nan sot chòy, fanm nan sot chòy sou li. Manzè pran m pou chòy konsa. Sa ki bezwen, ou pa kwè m monchè, m pral esplike w baz. Chita, chita pi pre, chita pi pre. Piga mawozo la detèn sou mwen non baz. Mèd, sa w konnen menm. M panse ane a chanje men, m pran pasyans avèk manzè. Ane a chanje, m panse manzè ap chanje men. Manzè vin pi mal. Woy! Manzè vin pi mal. W a mesye di m. A m pa ka kenbe w ankò, m fout li deyò. M fout li deyò. Sa manzè fè w menm? Poukisa? Li bliye telefòn li sou kabann nan, li pa gen kòd. M al chache nimewo m nan, mwen papi 2 mwa. Woy! Ane a vini avèk 12 mwa tou nèf wi baz. Li mete papi 2 mwa. Oh, oh. M ta fout li deyò tou. M fè kòlè m fout li deyò. M fout li deyò mwen. Men lòt ane la, l ap mete papi 2 jou pou ou. M fout li deyò. Mesye, mesye ane la, e pa n ale. Ou al manje ti te. Mesye pa n ale mesye. Mesye pa n ale. No, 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 no. Ah, look at the top of his head. Look at his lips.